Oh! Apa dyab ban m manti mesye. Pa m bay madanm mwen k ap vini. Oh! Sanble dyab la di m. Kyèt! Shit! Dyab pran ni kòb la ni dyab pran ni kòb la ni fanm nan. Kyèt! Dyab fè m pèdi limyè. Shit! Adje bon. Adje bon. Pou chak pran fè m yon bagay, pou m pa remèt li. Poutèt yon ti sitwon nèg la blaze m nan lakou lakay mwen an. Kounya la pou l vin lakay li a, pou l vin fè bèk. Bon, m kite l fè yon bèk menm, pou frekan sa l fè avè m nan. Bon, wè kounya la m ap tounen yon grenn mòpyon nan dèyè l. Tout sa l fè m, m ap remèt li yo. Epi, li p ap janm fè dèyè m fè kou ankò. Dèyè yon dènye kou m ap fè l, m ap fè l kite frekan. O, gadon piti. Yo piti m ba l men. Mwen menm? Wi men. Yo, piti panse lè ou pa rele m menm. Mwen mèt di m la si wout sa e wout ou li ye oubyen wout pèp la. M pa prese konnen non men. Yo, yo pase la pou dèt, de kwa ou pa pase la ankò wè. Fò w rele m tande frè, pa ban m respè frè. Sou, sou, alè pou m ba w. Sou, gade, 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 piti pa fè m sa. O, piti. E tou men, pa fè m bagay sa tande men. Ou wè m sou chemen m w ap vin di m sa ou vin sal yo. Piti, ou son piti frekan, wè m ap goumen. Piti frekan. Yo papa, depi w wè m sou wout mwen, piga w rele m ankò tande. Yo piti, fè bagay pou m ba w syèl di m. Kòman pou ban m syèl la? Timoun ou m ye? Mwen, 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 mwen. Oh. Gade misye frekan. Ok tande. Sa w fè se li wè. Sa w fè se mwen. Sa Kenpòt fwa m kwaze w nan wout w ap wè sa m ap fè. Ah, manti monchè, presyon ap ban mwen. Ebyen ok. Ki kote w rete? M ap m pral lakay ou. Ebyen ok. Oh, w ap ban m presyon. Gade yon piti frekan mesye. Yo piti, pa fè sa ankò tande papa. Bon m tou leve la m ale tande men misye fè m nève papa. Toma, sa ka fèt menm? Kòman nèg ye menm? Ou konnen nèg poze, nèg poze. Nèg poze, kòman ou ye menm? Kòman aktivite ou ye menm? Monchè, se pa fòt mwen se pa fè m pa al travay la non men. Monchè, kò m te kraze jodi a anpil menn. M oblije. Yon ti spò m t ap fè la maten an. Monchè, pa gen pwoblèm non. Men ok, n ap pale demen se n ap wè. Yo, sa k ap fèt menm? Frè m. A kòman bagay yo ye? Kòman sa k tonbe? Monchè menn, lè w ale a, ou kite m. Chè madanm nan pale avè m. Men, men, m pa ba w manti baz. Anpil prensip. Bagay yo rèd. Bagay yo rèd menn, m pa lekòl. Epi menn, madanm nan gen lè son frekant li ye tou, depi sou lè l menn. Ah, ou konnen depi se ti bagay sa yo. Monchè baz, sensèman, m wè si m pa t gen travay la, m pa t ap konn non menn. Bon, ou pa ka dekouraje kò w konsa paske ou fèk vini. Ou konnen se ladan l. Bon, se li ou jwenn, ou oblije ap kenbe l. Eseye kenbe l toujou anvan tcheke lòt. Dam nan di m konsa, wi l gen chyen, li gen kabrit, se kòmsi m kite andeyò. Andeyò m Pòtoprens se bay kabrit m ap gade ankò, m wè lakou l gran li gade kabrit, li gen chyen nan lakou l, fò m toujou voye je sou yo, m wè li gen 2 pitit fi l, li pa fè m konfyans avè yo, o kay li, anvan m antre fò m frape. Bon, ou konnen. Pakèt prensip menn, yo, men jan dam nan ap pale avèk timoun yo kon jan, m pa konnen menn, so, m ap eseye men m pa kwè m ap rete non papa. Monchè, w ap kenbe l annatandan toujou, ou konnen jan bagay yo ye nan vil la, bagay yo pa fasil menm ditou ditou. W ap oblije kenbe l toujou men annatandan, de jou an jou m panse bagay yo ap amelyore. Sa se yon lòt bagay tou. Monchè, pa gen pwoblèm, menn. Pa gen pwoblèm. Okontrè la menm, se valiz mwen pou m pran, m ka tou ale menm. Monchè menn, m pa gen kòb pou m ba ou. Ou se frè m, ou se patnè m. Monchè menn, ou wè jodi a m vini, ou tcheke moun nan, mwen, tout bagay gentan oke. Men ou p ap pèdi sa frè m. Monchè, ou konnen, pa gen pwoblèm monchè. M pral gade sa m ka fè la mwen. Yo, m ap toujou pale avè w, sa k genyen an, m ap fè w konnen. Oke? Pa gen pwoblèm, sa k genyen an, fè m konnen epi m ka rele madanm nan. Yeah, m ap toujou rele w. Men ok baz mwen. Ok. Ou konnen se konsa bagay yo ye menn. Vi a se konsa l ye. Bon, plezi yo menn. Plezi yo. Ou konnen vi a se konsa l ye menn. Bon, pa gen pwoblèm. Bòs mwen, kòman w ye la bòs mwen? Bondye frè. Monchè, yon ti bagay m t ap mande w la men m pa konnen si sa ap deranje w menn. Bon m pa konnen, sa depan. Monchè, w pa konn kote k nan zòn nan menn ki gen bèl ti pisin menn, paske gon ti bagay m pral fè la menn. Gon mennaj la baz k ap plede envite m sòti la men m pa konprann non menn. Sa w di m la frè? Ah monchè menn, yo wè m di w la wi baz, paske m lajan anpil la wi menn. Kote k gen bèl ti bagay menn, bèl ti ba menn. Ti bagay resan. Ah monchè menn, ah ou konn bagay yo monchè. Ebyen pa gen lòt non menn. Ou pa tande pale de Stencha Hotel? Oh! Monchè, ki kote li menm? Nan ki zòn? Stencha Hotel se Taba 40, ri Laflè. M pa fin konnen l byen non menn, men m pa konnen kòman m te ka jere sa mwen baz. Paske m angaje anpil wi menn. Shit! Monchè, depi w wè ou bezwen al enjoy, ou pran plezi w, se yon sèl kote plezi a ye, Stècha Hotel. Mwen menm lè m bezwen pran ti plezi m, se la m ale avèk madanm mwen papa. Kè kontan. Bon ti bagay pisin nòmal. Alèz wi. Enben. Enben menn, kòman w ap jere sa mwen la menn? Monchè, bon m pa konnen, ban m nimewo w epi apre sa, lè w prale a, w a fè m konnen davans, depi davans pou m ka gentan mennen w pou m moutre w kote a apre sa. Ah bon men ban m ba w nimewo pa m nan menn. Ban m non frè. Alèz wi menn. Ah enben ok, ou pa ban m non an non. Gaby, Gaby, Gaby. Ah ok. Enben ok Gaby. Men, m konte sou ou wi baz, silvouplè menn, paske konnen menn, men nan zòn ou abite la tou? Wi nan zòn nan m rete la. Ah men pa cho non baz. N ap pale Gaby. Alèz wi baz. Ya. Kyèt! Misye genlè gen ti bras wi paske jan misye ap di a la. Pa tcheke ledi a la. Fè misye depanse tou, pa gen pwoblèm nan. Stècha l ye, m tou deplase yon fwa. Oh, ou rapid wi. Apa ou gentan kale pòmdetè, ou gentan pile pwa. Se sa? Ok, ok. Ok, degaje, degaje. Paske se pwa m te vin gade kòman l ap pile, men m wè ou gentan pile pwa, ou gentan kale pòmdetè. Genlè sou sa? Ok, m ta renmen pou rete jan w ye a wi. Tande ok. Kounye a lè w fin ba yo manje, epi yo fin manje, apre sa w ap mete dlo pou yo. W ap mete dlo. Sa pi pa bèl de fason. Pou yo bwè. Non, fòk m gen kivèt m mete dlo pou yo, fòk m mete dlo pou yo jwenn pou yo bwè. Tande gason? Pa gen pwoblèm. Enben ok. Fè travay ou byen. Wi. Jenika pitit, sa m gen avè w? A pitit, ou konnen, m pa gen anyen avè w, e ou menm m wè t parèt sou mwen. Ou pa gen avè m, ou pa janm vin lakay mwen? Ah, m pa ka al lakay ou a, lè m al lakay ou a, ou ban m fè twòp travay, ou ban m kale legim, pou fè m bale, ou fè m pase mòp, ou fè m ranje kabann, ou fè m lave frijidè, ou fè m fè tout bagay pou ou, ou fè m prepare manje avè w, lè lakay ou a gon sèvant m al lakay ou a. Ebyen pitit, pa bezwen enkyete w ankò. Lakay la gon jeran kounya la. E li k lave veso, e li k pase twal mouye, li k fè tout travay nèt. Mwen menm annik leve chita. E vre? Wi. Anben kounya m pral lakay ou a monchè. Wi. Koun manman m anndan ou pa pral wè manman m? Ah talè m ale. Ou gou wi pitit. Yon bagay m gen pou m pale avè w, m wè ou pa janm vin kote m. Kisa? A palan de sa, epa m pa janm wè Tik la. Ey, m pa janm wè l tou non menm. Ah m sonje l menn, lè l nan lekòl la l konn ap fè nou ri, ap bay nou ti blag. Epi men gwosè tèt li a tout sa wi. Misye gon tèt melon, e pa ti tèt non. Wi menn. Kote l soti a tèt sa? M pa konnen. Mesye, gad sa Chal fè m. M pa t janm panse pou Chal ta fè m kalite aksyon sa. M al ka Chal, lè m rive m gen randevou avè l. M konnen lè m rive m pral byen pase avè l. Jan m konnen m anvi Chal sa, m swaf Chal. Epi se sa l fè m. M konnen m pral pran yon bon plimen. Epi pou Chal blaze m. Gad sa Chal fè m. Chal pa t di m si manman l t ap vini. Chal rele m vin jwenn li. Fè tout emèjennsi pou m jwenn pou m al jwenn Chal. Epi gad sa Chal fè m. Mesye, humm. Se sa Chal fè m. Oh, sa k gen la pitit? W ap fè limena? Oh. W ap fè ti chita? Wi, m ap fè ti chita, wi. W ap pran chèz ou? M ap rele w m pa ka jwenn ou. Mwen la, mwen la bebe, m ap pran chèz ou. E pa pitit, e bèl w ap vin bèl, ou vin gwo. Ni ou menm tou pitit. A pa se ou genlè toujou pase ti krèm, ti krèm. Ah, ou pa janm pap pale bagay, bagay, bagay. M wè w vin di shape ou menm. Ou konnen menm. M pa nan pase krèm, ki bagay krèm sa w ap pale a? An bon ok, ou konnen m pap ka rete fin twò ta m ale. Kounya w vin ou gentan ale? Ah ou konnen. E pa mwen te vin wè. Mwen m pa janm ret nan lari pou m ap peye mache tou. An bon ok, kounya w di w gen jeran lakay ou, m ka al lakay ou kounya? Wi. Jeran pou lave kilòt ou oubyen? Li la pou lave kilòt la pou fè travay. Mph, sa fè m pa t jwenn jeran konsa. M pa t ap fè anyen menm pitit. Men nou pa fè anyen lakay la tou non. Oh! Se gwo koze. Wi. An. Anyen m ale pitit, m p ap ka rete non. Ou gentan ale, pa m ou te vin wè. Ou menm m te vin wè, ou konnen mwen menm m pa vle mache twò ta. An, byen ok. E pa Naïka e gwo l ap vin gwo, bèl l ap vin bèl. Naïka e limen l ap limen, manman l pral fè jalou nèt. Oh, hey! E m ap vini, m tande w ap pale pou kont ou kòm yon moun ki varye, sa k pase menm? Zanmi m, jan w wè l. Ou konnen Chal, ou konnen m te esplike w deja. M te gen yon ti patnè m renmen avè l ki rele Chal. Chal rele m, pitit. Pandan m ap pale avèk Chal, Chal rele m, m ap pale avè l. Epi m gen yon sèl anvi ki pran mwen. Wi, paske ou gen presantiman. Wi, depi w renmen moun. Epi kounya, lè m ap pale ansanm avè l, li di m kado. Apre sa, l retounen rele m ankò, m al lakay Chal. Pandan m rive lakay Chal, m konnen m pral byen pase. M pral byen plimen avèk Chal. Epi se menm enstan an kon ti vagabon sot kote l soti, li vini l rele Chal, li di Chal men manman l ap vini. Kisa? Wi. Kòman sa? Li di men manman l ap vini, Chal men men m oblije li fè m pran, fè ti gason an pran mwen, ale ansanm avè m pou manman l pa gentan jwenn mwen. Manman l? Sa manman l konsène nan sa? M pa konnen non. Wi pitit, sa m te ka di w, mete fanm sou ou tande. Ou konnen pa konprann. Ou kwè e manman l vre? Ou te gentan rive nan chanm avè l? Non, m potko rive nan chanm avè l non pitit. Nan baryè a wi, depi nan baryè wi. Jan vi s on bagay ki di, lè w byen detèmine w pou w al fè yon bagay epi sa l fè w, ou kwè nan bagay sa pitit? Eben, m te reziye mwen, paske ou konnen m renmen l, m pa t vle kòmsi pou zen te fèt. Manman l te vin, manman l te fè move jan, m still. Mwen menm m pa kwè. Chalpouwon nan pa konprann m pa kwè. Alò e kèk lòt fanm wi li genyen li dwe pa di w oubyen pa di fanm nan si l gon lòt fanm. Epi tou li fè may sa fanm nan dwe ap vin lakay li tou. Ebyen cheri ou konn sa m pral fè pou ou, m pral ba w grenn pawòl pou al lage nan kò ti misye. Si se fanm w ap konnen, si se manman w ap konnen. Epi tou lè w wè m pral di w sa, si w konnen lè w dous a mari w ou pral di l se yon plan. Bon lè w te rive marye avè l, pa di l se yon plan ou te pare pou li. Ann ale, di m non sè m. Ou konn sa w pral di l? Lè li gen pou l vin mande w eskiz. Paske konsa yo ye, yo kwè nan pawòl pou yo vin kraze tèt moun a pawòl lè yo fin fè yon tenten. Li gen vin pou l mande w eskiz, l ap vin sou do pye w, ni pa rele l nan telefòn. Tann se li k vin sou do pye w. Menm lè w wè l ap vini, mete w an jwa, pa demontre l sa l te fè w la, sa te, ou te enkyè, non. Mete kòm yon bagay te ale. Donk, lè l vini, epi l ap pale avè w, cheri kòman w ye, resevwa l byen. Kounye a l pral di w, cheri, m vin mande w eskiz bagay. Ou konnen nan sa yo, yo bon ase. Aprè sa, lè l fin pale ba w, w ap di, ok cheri, m konprann ou, men sa w te fè avan yè la, ou panse e pou mwen l te mal, ebyen e pou ou l te mal. Kote w te jwenn ti gason sa, pa pi piti konn pi dous?